N ap toujou rete nan Vilaj de Dye. Gen yon videyo la ki vin jwenn nou, malerezman ladan l nou ka wè yon jèn demwazèl. Mwen oblije mete imaj la an nwa e blan, videyo demwazèl la, paske tout kò l se san. E wè, jan nou wè l chita sou chèz la, li gentan pran anpil baton, anpil pataswèl. Bandi Izo maltrete l, byen maltrete l. Apre yo fin bat li, nou aprann tou ke yo ta menm pran manmzèl, yo boule l viv, tou vivan. Enben, ban m di nou sa k rive, jèn demwazèl la, li se timoun vilaj. Li dòmi, leve ak bandi yo nan vilaj. Li bwase avèk yo. Men konsa tou, manzè gen relasyon ak bandi G9 yo. E n konnen G9 ak vilaj yo pa zanmi, yo se advèsè. Menm si dèfwa nèg yo pale, men yo pale, konnen, pou afè pa yo, men nèg yo stil pa nan menm kan. Donk, bandi yo gon pratik, gon move pratik. Nenpòt moun yo konnen ki nan sen yo, ki ap antre soti nan vilaj, e moun sa tou, yo ta gen malè aprann oubyen gen soupson ke li konn ale nan zòn G9 yo, li, e pa sèlman ale, li ka pase, sa pa pwoblèm, li nan pale ak nèg G9 yo, li gen relasyon avèk yo, pwoblèm. E manmzèl li menm, nou menm aprann ke li nan bon jan relasyon fanm a gason ak mesye G9 yo. Donk, nèg vilaj yo, dèske se manzè se timoun vilaj, yo okouran ke manzè nan fwote ak nèg G9 yo, yo pran manmzèl, yo bat li byen bat, paske yo panse manmzèl nenpòt lè tou, li ka vin sèvi yon toutè pou mesye G9 yo. Yo bat manmzèl, epi non sèlman sa, yo touye l. Bandi pa nan eta dam. Pa gen pyès moun ki ap viv nan menm sektè ak bandi yo, nan menm zòn ak bandi yo ki safe. Otomatikman, ou se yon esklav, ou pa mèt tèt ou, ou bòne, gen kote ou pa ka al baze, ou pa ka fè twòp tan, ou pa ka frekante, gen zòn ou pa ka tèlman frekante. Se sa k fè ke gen jounalis ki mouri e paske yo pran plezi, yo te pran plezi al fè dosye pou tèl bandi, epi menm jounalis sa al fè dosye pou lòt bandi advèsè a. Epi bandi yo yo menm ki pa konnen ke jounalis la fè travay pa l, ebyen lè sa a, yo pran l kòm ènmi, yo pa ka nan de bò alafwa, e dèfwa yo menm touye yo. Antouka jan n tande a frè m sè m yo, bandi Izo yo, men poukisa yo touye jèn fi sa n ap gade la nan videyo a. Antouka. Nou pral avè w nan PNH la. PNH la frè m sè m yo, jou sa yo ki fè plizyè gwo kout filè. Gen la yon endividi, gade l byen, non l se Gustave Erol alyas Bòs Joel, ak yon lòt li menm ki rele Jacques Feker alyas Limyè Wouj. Limyè Wouj. Ebyen nou aprann ke Bòs Joel la se yon gwo bòs elektrik. Se yon gwo elektrisyen epi ki twouve ke sa va ba l ase lajan, petèt k al tonbe, k al lage kò l nan zafè bandi, men se te mal kalkile. Donk, ayè vandredi 13 janvye a, frè m sè m yo, nan Lyankou, lapopo mennen gwo operasyon, se inite udmo nan vil Senmak ak udmo nan vil Gonayiv ki mennen gwo operasyon sa a ki fini pa mete gwo malfra sa yo anba kòd. M ap raple nou ankò, non yo se Gustave Erol alyas Bòs Joel ak Jacques Feker alyas Limyè Wouj, yo tou de ta fè pati baz Gran Grif k ap opere nan Savyen. Gade, gade jan Bòs Erol kanpe, gade l non, gade l byen, mesye la kanpe tankou nèg ki gen yon dyare oubyen yon twalèt lontan lontan. Chak kote bal la vire l vire tou pou l pa lage l atè kote li a, nou konnen sa ka rive nenpòt moun, gade jan bòs la kanpe. Antouka, bagay ki di w ret trankil se mèt kò, ou pa ret trankil enben la w al lage kò w nan bandi, ou se pou lapolis, bounda w se pou lapopo. Gen tou frè m sè m yo, yon sèten de Flerival Mendy, alyas Widy, ki menm li menm se ta manm gang Grand Saline ki anba kòd. Se lapolis nan vil Senmak ki arete l, mare l kon krab. Nou prale kounye a nan Pòtoprens, andedan èpòt Toussaint Louverture a, kote ajan BLTS mete anba kòd yon prezime kriminèl dominiken Ayala Lopez Ronald Domingo. Misye la ki vin kache an Ayiti apre l fin touye yon sitwayen dominiken ki rele Anthony Garcia. Ebyen, menm kote a la, otorite polisyè dominikèn yo te mete manda entènasyonal dèyè misye, yon alèt wouj sou misye, Interpol t ap chèche l kon chen fou, ebyen la, se an Ayiti l te ye, donk, BLTS ki andedan DCPJ, pandan misye ap tante ale nan peyi Meksik ak yon paspò panamenyen nan men l, epi se konsa nan tchèk yo tonbe sou li, menm kote a la, yo sezi, yo wè se nonm sa, se dominiken sila ke yo t ap chèche, ke Interpol t ap chèche a. San pran tan, yo pran l, mete l anba kòd. Donk, DCPJ gen pou poze misye kèk ti kesyon avan yo ekspedye l nan peyi l, Repiblik Dominikèn, bay otorite jidisyè peyi sa a oubyen ak otorite polisyè yo. Ebyen, fòk DCPJ konnen kijan misye fè antre vin kache ann Ayiti avan yo ekspedye l.